Aktyèl lokatè Mezon Blanch lan, Donald Trump, tout moun konnen ki pa dakò avèk rezilta eleksyon prezidansyèl Etazini yo, anonse ke li menm li pap patisipe nan prestasyon sèman nan envestiti madam mesye prezidan eli a Joe Biden. Donk Donald Trump li menm li pa dakò avèk rezilta eleksyon yo malgre tout sa ki fèt, malgre tout traktasyon ki t ap fèt, malgre Kongrè ameriken an li vote an favè Joe Biden kòm prezidan ameriken, rezilta yo bay Joe Biden kòm prezidan ameriken, lajistis tranche bay Joe Biden kòm prezidan ameriken. Yo montre ke pa t gen fwod nan eleksyon yo, Kongrè a statye sou eleksyon yo, Joe Biden rive eli prezidan ameriken, ebyen sa pa anpeche ke prezidan ameriken an, Donald Trump, prezidan sòtan an, li menm, li pa dakò avèk rezilta eleksyon yo, li estime ke genyen magouy ki fèt. Èske Trump pi sen pase sentete? Èske Trump ka pwouve ke te gen magouy, te gen fwod ki fèt nan eleksyon yo? Antouka, nou pral detaye avèk ou, nou pral dekòtike enfòmasyon sa avèk ou, piske aktyèl lokatè Mezon Blanch lan, Donald Trump, li anonse ke li pap patisipe nan envestiti nouvo prezidan ameriken an, Joe Biden. Ann swiv. Bonjou, bonswa tout moun ayisyen toupatou kèlkeswa kote w ye nan mond sa nou salye w byenvni pa bliye abòne sou chanèl sa pataje videyo a pou kapab ankouraje travay nan fè a lè w fè sa ou fè kè nou kontan anpil byenvni nan videyo sa kap kòmanse. Nan tout istwa peyi Lèzetazini, madan mesye, nou konnen ke se an 1801, se John Adams, an 1829, John Quincy Adams, epi an 1869, Andrew Johnson, ki li yo menm pa t patisipe nan envestiti siksesè yo, madan mesye. Jodi a la, genyen anviwon 150 an de sa ke bagay sa a fèt Ozetazini e ke prezidan sòtan, prezidan pati repibliken an, ki li menm pa aksepte defèt li, li deside pou ke li pa patisipe nan envestiti siksesè li madan mesye. Rezon klè, pa gen dout sou sa, se paske tou senpleman prezidan sòtan an, Donald Trump, li menm li pa aksepte ke li pèdi eleksyon yo. Nou konnen tout demach Donald Trump li menm li fè, nou konnen tout sa prezidan sa a li menm li fè ansanm avèk avoka li pou ke yo menm yo ta wè si ke yo te kapab anile rezilta eleksyon yo, genyen plis pase yon ventèn de plent ke yo te depoze devan lajistis e ke yo te oblije anile plent sa yo, madam, mesye, men jiskaprezan, malgre lòbèy ki fèt nan Kongrè ameriken an semèn sa. Moun k ap apiye Trump yo, yo menm, yo te anvayi Kongrè a pou ke yo te kapab gate seyans ki t ap fèt pou te kapab deside sou rezilta eleksyon prezidansyèl yo Ozetazini Damerik. Men, malgre tou, rezilta yo, vòt lan te fèt e ke Kongrè a te bay se Joe Biden li menm ki genyen eleksyon yo. Joe Biden pandan tan sa li menm l ap prepare l li menm avèk vis prezidant lan Kamala Harris yo ap fè jefò pou ke yo kapab rantre nan Mezon Blanch, y ap prepare ekip yo, tout preparatif yo ap fèt nan moman n ap pale a. Men, Donald Trump li menm li kanpe tennfas li di ke li p ap prezan nan envestiti sa a, madam, mesye. Kisa sa pral pote nan istwa Etazini? Èske sa kapab genyen konsekans sou envestiti a, nou pa kwè, piske sa te fèt deja, se pa premyè fwa sa pwodui nan istwa Etazini, jan n di w lan, genyen anviwon 150 an ke sa te pwodui Ozetazini Damerik. Gen lòt prezidan ki te pran gran defèt yo, yo te prezan nan envestiti siksesè yo, men Donald Trump li menm li pa aksepte sa, li menm li anonse ke li pap prezan madam mesye. Gen moun kap opine ki di ke Donald Trump sanble vle deklare lagè Ozetazini, vle lage Etazini nan yon veritab pwoblèm, daprè obsèvatè yo. Èske aktyèl lokatè Mezon Blanch lan ap kapab rive fè sa Ozetazini, lòske n konnen peyi Lèzetazini se yon gran peyi, se yon peyi kote ke yo fè jefò pou ke nòm yo respekte, yo fè jefò pou ke enstitisyon yo pa redwi avèk yon moun. Se pou sa nou kapab wè ke malgre tout sa prezidan ameriken an fè, malgre tout traktasyon ki fèt bò kote ekip aktyèl prezidan an pou ke yo te rive anile rezilta eleksyon yo, ebyen nou wè ke lajistis tranche, Kongrè a tranche e ke yo montre ke Joe Biden te bèl e byen genyen eleksyon prezidansyèl yo Ozetazini, madam, mesye. Sa a se bagay gran peyi k ap fèt. Donk, m pa kwè ke Donald Trump, se aktyèl prezidan nou konnen ki se yon prezidan, madam, mesye, tèt chaje, si n kapab di l konsa, men sa pa vle di pou otan ke Donald Trump kapab lage peyi Etazini nan yon veritab deblozay, nan yon veritab tèt chaje kote ke peyi Lèzetazini Damerik kapab konnen de grav konsekans ou menm gè sivil, paske nou konnen pwòch Donald Trump yo, yo menm yo tante fè manifestasyon, yo tante fè tout sa yo kapab pou ke yo te kapab fè rezilta eleksyon yo retounen an favè Mesye Trump, men sepandan enstitisyon yo pi fòt ke sa moun ka deside, sa moun ka pwoteste kont li Ozetazini Damerik, ebyen se enstitisyon yo ki yo menm tranche e yo montre klè ke se Joe Biden ki li menm eli nouvo prezidan ameriken. Kounye a la, li rete pou n swiv pou n wè èske Donald Trump efektivman p ap patisipe nan envestiti Joe Biden nan, èske Donald Trump se presyon l ap bay jiskaprezan pou l wè ke si yo te kapab retounen sou rezilta eleksyon yo. N ap di ke pa genyen posiblite pou ke yo retounen sou rezilta eleksyon yo ankò, Piske lajistis tranche, Kongrè a tranche, ebyen pa genyen posiblite. Se bòn nouvèl pou Joe Biden ki li menm ap chofe la pou ke li ale pran kòmand Mezon Blanch 20 janvye k ap vini la a, madam, mesye. N ap fini videyo sa la, se te yon plezi pou n te enfòme w sou deklarasyon sa ke aktyèl prezidan ameriken an Donald Trump fè, madam, mesye. Jan n konnen l deja, non pa m se Elmuller Janvier. Mwen renmen nou anpil, bizou pou medam yo, papach pou mesye yo.